Jean Huckner Bellegarde make premye gòl li depi mwa oktòb ki sot pase a la. Sa vle di ke 2 mwa depi l pat make yon gòl nan Wolves. Ebyen jodi a la, li make premye grenn gòl li ki ta pral egalize Wolves ansanm avèk devine ki ekip, Manchester United zanmi m. Manchester United, menm si malerezman aprè dezyèm mitan, yo ta pral lave lè a sou Wolves, men se Jean Huckner Bellegarde ki te fè premye gòl sa ki te egalize Wolves ansanm avèk Manchester United 1 a 1. Match la pral fini 4 a 1. Malerezman pou Bellegarde, li te fè gòl la, li kriye paske 2 mwa depi li pa fè yon gòl nan ekip la. Ou ka konprann sa. Plis 2 mwa depi ekip la pa janm make yon grenn gòl nan liga anglèz la. Malerezman, li soti blese nan match la, men se li menm ki te egalize ekip la. Pa bliye like, pataje, si w renmen jwè w la, pataje l bay yon lòt moun, l ap renmen sa paske sa ap motive l pou l prepare l pou mondyal nou an paske n ap bezwen n anfòm, geng geng! Freed from desire.